Lage ranje. Kite konpa mache. Enben konpa fò l. Bonjou, bonswa, medam e mesye, sa depan nan lè nou pral gade videyo sa, mezanmi nou dyaspora, nou pa ka kite, e nou menm antanke jounalis nou pa ka kite bagay sa yo ap pase nan peyi a san nou menm nou pa wè l, kèlkeswa nou pa pre l, nou pa ansanm avèk li pou nou viv li, men atravè videyo, atravè entènèt n ap pral gade l nòmal. E mezanmi anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay nan Wanament, mezanmi nou pral gade l, m ap kite nou viv videyo sa, nou gade l nèt ale jiska lafen, e pou nou kapab wè tout sa k gen anndan videyo sa. Mezanmi medam, tèt chaje nan Wanament, pwoblèm sou pwoblèm nan Wanament. An nou tande videyo sa pou nou wè kòman sitiyasyon an ye. Non, gen lòt patnè a. E dam nan? M vin la avèk yon santiman de fyète paske mwen wè Ayiti pap mouri, gen posibilite, gen posibilite pou ke nou tout kòm Ayisyen nou mete fòs nou ansanm pou n ka chanje peyi sa. M soti Pòtoprens avèk Mèt Rebecca Serame, tout ekip lan nan nivo kado, Toma, etc. Nou vin pote solidarite nou nan non kado. Nou vin di Dominiken fò l pa konprann, pèmèt mwen ekspresyon an, pou l vin fè enpètinans avè nou. Nou s on pèp ki souveren, nou gen dwa menm jan yo gen dwa. E trete a, m ap pran san m pou m di l, s on avoka ke m ye, e sa fè m ap pote presizyon an. Trete 1929 sa, ki te ratifye pa Ayiti ensi ke la Repiblik Dominikèn nan, li di, menm jan ou ka itilize on santimèt kare oubyen on mèt kib dlo nan kanal la, konsa m ka itilize l tou. E pa envante m envante l, se lalwa. Ce sont les textes internationaux qui le disent. Sa vle di ki sa? Nou menm kòm avoka ki soti Pòtoprens, avèk tout òganizasyon nou, KADO, nou vin di pèp ayisyen an, Pòtoprens, atravè òganizasyon dwa moun yo, vin pote solidarite. 1, n ap pote solidarite n ak tout ajan BSAP k ap fè yon travay enpòtan. Yo pa gen kanpe pou yo. E sa k fè m renmen ekspresyon KPK, Kanal p ap kanpe. Yo pa gen mwayen. Yo pa gen mwayen sofistike. Yo pa gen mwayen modènize. Men m ap pale avèk yon zanmi talè a la, li fè m santi m kontan. Paske w santi, malgre sechrès oubyen malgre mank de mwayen an, fyète pou li, se rete la a, defann ti bout tè sa. M kontan, sa fè m plezi. M vin pote solidarite m a tout bòs. Paske mwen menm tou se yon enjenyè sivil, ferayè. Fòmann, enjenyè, solidarite pou tout, pou n di yo ke a oken moman kanal la pa sipoze kanpe. Ke Abinader fè sa l vle, sote ponpe, le canal oubyen la construction du canal ne doit pas s'arrêter et ne s'arrêtera pas. Paske 1, au regard des textes internationaux, nou jwi de menm posibilite a, nou gen menm dwa. E de 2, nou vin di tout pèp ayisyen, tout moun k ap tande m la, k ap gade m la, ki pral gade entèvansyon sa, entèvyou sa, tout sipò jeneralman kèlkonk ke n ka bay, ke l te Jeremi, ke l te Lagrandans, ke l te m pa konnen Latibonit, pote sipò nou. Ann itilize konstriksyon kanal sa kòm yon sous de motivasyon, kòm yon sous, kòm l'a dit l'autre, de konsyantizasyon. Mete enterè mesken n de kote. Mete ti divizyon n de kote. Ann di tèt nou dèyè moun sa yo, dèyè pèsonèl sa, dèyè bòs sa yo, dèyè ferayè sa, dèyè nèg ki nan kanal la k ap fouye. Ann di yo ke pèp ayisyen kanpe ansanm avè yo. E jodi a nou menm nou vin di l, dayè mwen di l la, le cabinet Advocatus, jodi a la deside vin ouvè yon anèks avèk Mèt Rebecca Serame, vin ouvè yon anèks nan Okap. Poukisa? Se paske nou vle di, ke l te ti bòs, ke l te ferayè, ke l te ajan BSAP, kèlkeswa pwoblèm, jeneralman kèlkonk, ki ta dekoule de konstriksyon kanal la, konsilte kabinè. Nos services sont gratuits pour tout conflit ayant rapport avec le canal. M presize. Sa vle di nou vin la, nou vin pote sipò nou. Nou vin di kabinè Advocatus disponib e dispoze pou kèlkeswa moun ki ta gon pwoblèm ki ta dekoule de konstriksyon la. M pa bezwen konnen, men pa ezite kontakte nou, pa ezite rele nou. Se konsa mwen menm kòm avoka, m ka di pèp ayisyen an, m ka di moun ki nan kanal yo, m ka di ajan BSAP yo, m ka di bòs la, m ka di ferayè a, m ka di fòmann nan, men kòman mèt Arnel Rémy, kòm sitwayen ayisyen e avoka ka pote kot pa li. E nou espere ke le gouvernement prendra toutes les dispositions généralement quelconques pou ke yo ede pèsonèl oubyen tout moun k ap ki nan konstriksyon kanal la pou yo jwenn materyèl. M p ap dakò on maten pou nou sou 27 700 kilomèt kare pou konstriksyon kanal ap manke ekskavatè, ap manke malaksè, ap manke materyo, ap manke siman, ap manke sab. Nou p ap pran l. Nou tout ki gen kòb nou k ap envesti lòt kote k pa itil anyen, fè jès la. Fè don an. Vin la, menm jan nou menm nan nivo kado nou fè l. Vin pote ti kòd pa nou. Lè kanal la fin konstwi, sa pral ede a alimante tout jaden nou yo, jaden peyizan yo, pou n ka manje. Afè manje vye, vye pwodui ekspire de lòt kote a. Fòk nou kòmanse di li lè li tan pou n chanje sa. E mwen felisite reyaksyon moun yo ankò. Yo deside ouvè fwontyè a nou fèmen l paske nou jouissons de la même souveraineté que yo granmoun, nou granmoun. Nou pa gen pou n fè bak, nou pa gen pou n kanpe. E nou di l ankò, mwen m toujou di si pou m rantre vin la ankò, vin sipòte, vin pote apui, pote solidarite m ap fè l. Paske je me bats pour mon pays, je me bats pour le peuple haïtien. Je me bats pour cette génération future, je me bats pour le petit personnel, je me bats pour le boss, je me bats pour l'argent du BSAP. Mwen se yon avoka k ap defann dwa moun ke m ye. Je défends la masse, je défends le pauvre, je défends le vulnérable. M ap defann sa k pa genyen yo. Se poutèt sa jodi a la nou menm kòm avoka, nou fè ak de prezans pou n di yo ke menm lè nou pa wè m la, Arnel Rémy et son cabinet sont à votre côté, sont à vos côtés pardon. Donk mwen espere ke pasaj nou la li pa t rete ensignifyan e nou espere ke tout pèp ayisyen ap pran konsyans pou montre nesesite genyen pou kontinye konstriksyon kanal la e felisite tout lòt aktè k ap pran angajman pou pèmèt ke konstriksyon kanal la fini. Mèsi bokou. Mèt Arnel, pou enkyetid ou genyen sou pou kanal la ta kanpe a pa rapò avèk materyo oubyen materyèl e pou ta vin fè travay la. Nan desizyon leta ta pran aprè 2 mwa pou yo ta vin sou kanal la, se evalye yo ta bezwen, yo ta vin evalye li. Kisa w konprann de desizyon sa? Se sèl evalye y ap vin evalye, se pa travay y ap vin travay nan kanal la. Alò, mwen, fò w konprann byen ke Repiblik Dominikèn avèk Ayiti se 2 peyi totalman diferan an tèm de devlopman. Bon, eske n tande koze E w ap konprann, vin gon fèvè, vin gon fyète de la pa de chak moun k ap viv nan Wanament, de la pa de chak Ayisyen dèyè kanal sa, se paske yo retwouve yo. Ou konn poukisa? Gon sitwayen la, gon ajan BSAP ki di yon bagay, li p ap defann kòb nan konstriksyon kanal la. Li p ap defann popilarite, li defann la fyète ayisyèn. Se sa l ap defann. Li pa gen anpil moun ki la a, ki vini, e pa kòb yo vin defann. Yo se Ayisyen, yo wè fyète yo pou yo leve yon wòch, pou yo krepi, pou yo randwi, pou yo poze blòk, m pa konnen, pou yo poze wòch. Se paske yo vle kontribye ak konstriksyon kanal la. Mwen panse ke kisa gouvènman an sipoze fè? Apa de travay devalyasyon an, le gouvernement doit répondre aux différents besoins de cette construction. M pa sipoze yon sèl pèl la, fò m te wè 5, 6. M pa sipoze wè manke siman la, fò m te wè plizyè, m pa konnen, des millions de sacs de ciment, matériaux de fer, etc. Paske se yon travay e pa pou enterè yon moun l ap fèt. L ap fèt pou tout pèp ayisyen an. Paske lè kanal la fini, li pral irige tè yo. Li gen pou l irige tè yo. E sa ka bouste pwodiksyon nasyonal la. Se sa n bezwen. E nou menm tou jounalis, tout moun ki la, anplwaye, m pa bezwen konnen. Fòk nou toujou kenbe flanbo sa a. Flanbo de defans de la fierté haïtienne, m ap di l. E jire a Pòtoprens, m ap di ke m vizite kanal la. J'ai rencontré des personnes extraordinaires sur ce canal. Ki di m yo p ap defann lajan. Ajan BSAP yo di pa gen mwayen. Ajan BSAP yo di w yo p ap touche. Men sepandan, ils sont fiers de porter le drapeau haïtien. Pou yo di menm jan Desalin te kanpe, l te batay ba lendepandans lan, e konsa yo menm tou, yo prè pou yo mouri, dayè yo itilize ekspresyon jiskobou, jiska la construction, jusqu'à la pose de la dernière pierre dans la construction de ce canal. Donk batay la ap kontinye, jan m toujou di l, je reprends le slogan ki tèlman fè hit nan kanal sa, se KPK, kanal p ap kanpe. Mèsi bokou. Tonnè boule m, tonnè kraze m. Kat elektoral pa moute avyon. N ap travay pou n ka rekòlte. Apre kanal la nou pral plante. Pou n ka rekòlte richès ann Ayiti. Se jou m fè manti pou fè tchake bounda m. M pa konn fè manti, m pa konn bay manti. Tonnè boule m, tonnè kraze m. De jou fè manti sa pou rive. Sa pou rive. Se jou m fè manti pou fè tchake bounda m. Pou li pa gen paspò pa moute avyon frè. Kat elektoral pa moute avyon frè. Kat elektoral pa moute avyon frè. Ou konprann? Kòman fè yon moun ou met viza sou paspò ap pran machin avè l? Ki kaka sa? Hein? Ou gen paspò met viza avyon pou pran frè. Ou pa ka pran mete viza sou paspò pou ap moute machin avè l ankò pou kisa?